de move desizyon. Bondye beni w. Nou pral pale de move desizyon oubyen move chwa. E n ap genyen pwen santral nou nan Lik chapitre 15. Aprè sa, n ap genyen pou nou lapriyè, n ap fè kèk deklarasyon osi sou lavi nou. E Lik chapitre 15, ou menm ki gen Bib, ou kapab kòmanse chèche pou nou Lik chapitre 15, menm si m konnen anpil nan nou deja konnen istwa sa a ki pale de anfan pwodig la. E nou konnen trè byen se te yon jèn gason ki te lakay papa li. Malgre l te nan byennere, malgre l t ap viv byen, men sa pa anpeche l te kite kay papa l. Bondye beni w. Nou, malgre l ap viv byen, malgre li te nan richès, malgre l t ap viv nan labondans, men move desizyon koz li kite kay papa l. Konbyen fwa move desizyon fè n fè erè? Move desizyon fè n kite sa k ap bon pou nou. Bondye beni w wi legliz la. Èske legliz la avè m aswè a? Ann di avè m move desizyon. Move desizyon. Parabòl la rakonte trè byen. Jèn gason sa a te kite lakay papa l pou l t al pran plezi, pou l t al jwi lavi. Anpil moun t ap sèvi Bondye, anpil moun t ap mache avèk Bondye, anpil moun t ap viv byen lakay Bondye, men yon bon jou, yon bon jou leve, gen yon lide ki pale, gen yon vwa ki pale nan tèt yo, gen yon bagay kanmenm, epi yo abandone wout la, yo kite l, yo bay vag. M ap di w aswè a, move desizyon se youn nan pi dwòl bagay ki te ka egziste. E gen anpil moun ki kriye, e gen anpil moun k ap soufri jodi a akoz yon move desizyon yo te pran nan vi yo. Gen anpil moun jodi a ki ta vle touye tèt yo akoz yon move chwa yo te fè, akoz yon move desizyon. Men m ap di w aprè chak move desizyon gen reparasyon. Bondye beni w. Reparasyon chak move desizyon rele larepantans. Larepantans. Jèn gason sa a. M p ap gen tan pou m li pasaj la, men nan tan ke w genyen ou menm ou va touche yo, gen lòt chapit ki pral touche yo tou, ou va li tout sa nou pa gen chans pou nou rive li yo. Jèn gason sa a kite lakay papa l. Li kite bon manje. Li kite bon ji. Li kite tout sa k ta ka fè l yon moun de byen nan sosyete a. Ey, plezi lemond, plezi lachè, pote l ale. Sa l wè k ap pase deyò a pran tèt li, li pote l ale. Jèn gason sa a di papa a, Jodi a m vin kote w. Jèn gason an antre nan yon reyinyon avèk papa a pou l di papa a, Jodi a m vin chèche tout byen pa m. Tout sa k te pou mwen, ou mèt ban mwen yo. M anvi jwi lavi m tou. M anvi jwi lavi m tou. Ey, anpil moun, anpil moun devye nan jwi lavi. Anpil moun regrèt nan jwi lavi. Konbyen moun ki t ap jwi lavi jodi a, lè w voye je w gade yo, ou wè olye yo jwi lavi, se lavi k jwi yo. Jenn gason an vin jwi lavi, li pran bouche. Li di papa a, ban mwen byen pa m, m prale, m prale, m pa ka ret avè w ankò. Kounye a m santi m granmoun, m fin gran, m santi m majè, m ka responsab tèt mwen, m ka pran desizyon pou kont mwen, m gen laj, m pa timoun ankò. Menm jan n ta ka di, e granmoun, m ka janbe lari pou kont mwen. E anpil jounen jodi a di sa, m ka janbe lari pou kont mwen. M pa bezwen konsèy ou ankò, m pa bezwen tande pawòl ou. Kite m, kite m fè chwa m, kite m fè chemen m, kite m avanse. Se pi devan n pral konprann. Se pi devan, a wi, e lè w fenk kòmanse bagay la bèl. Lè jèn gason an rive deyò a, m p ap ba w manti, anpil zanmi, anpil zanmi, anpil zanmi, l ap rejwi. O, kè l kontan, paske w fenk rive. M ap di w, lè w fenk rive nan lemonn, bagay la bèl, tande. Gade, toujou gen bèl dan, se nan premye semèn nan, nan premye jou a, nan premye mwa a, premye mwa, lè w fenk parèt. Se menm jan lè yon zanmi envite w lakay li, lè w fenk rive lakay zanmi an, ey, soyez la bienvenue. Men kou w kòmanse fè 2 semèn, karaktè a chanje. Karaktè a kapab chanje. M ap di w aswè a, mande Bondye pou l ede w pou w pa pran move desizyon sou lavi w. Bondye beni legliz li. Mande Bondye pou l ede w pa pran move desizyon sou lavi w. Jèn gason sa a, pou li menm lè l t ap fè l la, lè l t al jwenn papa a ki te mande l byen yo, frè Jenis, li kwè se yon bon bagay li t ap fè. O wi, pou li menm se yon bon bagay. Li te panse jan l t ap viv anndan kay la lè l rive deyò a, petèt vi a te ka pi bèl toujou ke sa l ap viv lakay la. Li te panse lè papa a te kenbe l, lè papa a te kenbe l di, lè l te anpeche l fè yon seri de bagay, se paske papa a te rayi l. E gen anpil moun k ap kriye jodi a, paske yo vin konprann tout bon vre, lè manman t ap pale, lè papa t ap pale, se pa rayi yo te rayi yo. Men okontrè, se paske yo te wè bonè pou yo, yo te wè byen pou yo, men move desizyon. Move chwa fè jodi a y ap soufri. E m ap di w gen chwa ou fin fè menm si w ta anvi fè bak ou p ap kapab. Gen kote ou konn fin antre, ou konn anvi rale kò w, ou pa kapab ankò. Gen de chwa, gen yon bagay yo rele labirent, yon jwèt ki sou telefòn wi, moun ki konn jwe nan telefòn nan, konn ti telefòn a bouton yo, majorite ladan yo gen labirent. Labirent. Labirent nan se yon jwèt. Imedyatman ou fin antre anndan l, soti a pa fasil. Lè yo di yon moun pran nan labirent, sa vle di l antre yon kote l pa ka soti. L ap fè efò pou l soti, se vre men l pa kapab. M ap di w, move desizyon konn mare pye moun, tande! Move desizyon mare pye moun, li anvlope w, ou konn anvi. Gen move desizyon ou fin pran, menm lè w te fè jèn, w ap mal pou soti. Menm lè w te fè 20 ane w ap mal pou soti, paske pa gen okenn move desizyon ki pa gen yon konsekans ki grav. Jenn gason an di, Papa, m santi m granmoun, ban m byen pa m. Ban m byen pa m, m prale. Lè misye rive deyò, al kòmanse banboche anpil zanmi, l ap byen bwè, l ap byen manje. Men aprè, tout sa l te genyen fini. M ap di w, si yon bagay jèn moun, nou menm granmoun, nou tout moun, dèfwa nou pa panse avè l. Nou pa janm panse a kisa k ka vini aprè. Eklezyas di, jenn gason, jenn fanm, pran plezi nou, men pa bliye, e aprè? E aprè, kisa k ka vini? Aprè desizyon sa a m ap pran, kisa k ka vini? Èske tout bagay prale byen vre? Kisa k ka vini? Men m ap di w, move desizyon yo pa souvan vini avèk bòn refleksyon. Move desizyon yo pou li a, li pa souvan vini avèk yon refleksyon ki chita sou yon baz ki solid. Dèfwa lè w ap fè move, lè nou pral pran move desizyon, se lè bagay yo toujou parèt pi bèl. Se lè bagay yo toujou mache pi byen. E se lè sa a nou pral di, a bon, jodi a m ka fè tèl bagay, m ka fè, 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 m ka di, m ka ale, m ka chache, m ka kouri, m ka vole. E se lè tout bagay fini. Kòman sa pral ye? Kòman sa pral ye? Move desizyon. Move desizyon. M pa konn konbyen moun ki te pran move desizyon deja jodi a k ap kriye. M pa konn konbyen moun k ap gade m, k ap tande m, k ap swiv nou ki te pran move desizyon deja jodi a ki gen dlo nan je. M ap di w, m ap di w, nan liv Jenèz la, Labib rakonte nan liv Jenèz la, te gen de frè. Te gen Jakòb, te gen Ezaou. Ezaou te pi gran. Men yon move desizyon pral fè Ezaou pèdi dwa jenès li. Yon move desizyon pandan Ezaou grangou. Li grangou, Jakòb gen manje, men Ezaou pa genyen. Yon bòl soup. Li di, frè m, si ou dakò pou ban mwen, ban m yon bòl. M dakò, ban m yon bagay pou m sove grangou sa a. M ap pase dwa m te genyen avè w. E lòt la entèlijan, li konnen ki benediksyon k genyen nan dwa jenès. Li konnen ki sa k ladan l. Li di, E, pa gen pwoblèm, e pa manje w bezwen? Men manje. E m ap di w, chak fwa w ap pran yon move desizyon, gen yon zòrèy k ap tande w. Si manje w bezwen nou manje frè m, manje plen vant ou. Men pa bliye, jodi a nou siyen yon kontra. Jodi a nou fè yon pak. Nou siyen yon kontra. E lè lè a va rive, kanmenm kit ou vle l, kit ou pa vle l, donk se yon kontra n te siyen. E lè lè a rive pou Jakòb resevwa benediksyon an, e Jakòb twonpe wi. Jakòb twonpe. Ezaou, manman l te tande. Manman l vin konplis. Manman an tande. Manman an fè l degize. Jakòb, lè istwa rakonte nou l te gen anpil pwal sou li. Manman l di Ezaou, manman Jakòb, frè w, li di Jakòb, Ezaou, frè w, te gen anpil, anpil pwal sou li. N ap degaje l la, n ap fè l pou l konnen pou sa l te di a akonpli. Pou sa l te di w la pou l rive. Se li ki te di w l ap pase dwa. E moman an rive pou papa a bay benediksyon an. E benediksyon an pa pou li ankò paske l te gentan pale. An di w pawòl se yon bagay ki fò, pawòl pwisan. Lavi e lamò, li depann de lang. Sa depann de sa nou chwazi a. Move desizyon. Aprè move desizyon sa a, Jakòb rive, Ezawu rive pèdi dwa l la. Ezawu pèdi dwa a. E se Jakòb ki pral jwi. M ap di w, ou kapab fin pran move desizyon an vre, aprè ou pral wè moun ki pran bon desizyon an, se li ki pral rejwi. E lè sa a, menm si gwo kè ta pran w, ou p ap ka fè l anyen paske ou te gentan pran move desizyon menm. Gon diferans la wi ansanm avèk anfan pwodig la. Aprè anfan pwodig la fin pran move desizyon an, konsyans li pral bat li. Lè l voye je l, li wè tout sa l te genyen fini. Li wè se nan manje kochon l pral manje. A! Men konsekans lan, l wè l kòmanse pral manje nan manje kochon. M ap di w, se la pwovèb la di, bouch granmoun santi, men pawòl nan bouch li pa santi. Bègo a, se la. E jenn gason an gade l wè, a! Grangou mete pye. Kot zanmi yo? Kote frè tafya yo? Kote yo? Kote yo? Kot nèg gwòg yo? Kot nèg chicha yo? Kote yo? Kote yo? E m ap di w ou menm, ou menm, lè tout bagay va fini, se lè sa w pral wè si w te gen bon zanmi vre. Lè w nan moman difisil, se lè sa w pral wè kilès k ap kanpe avè w. Anpil moun konnen moun se lè yo genyen. Anpil moun konnen moun se lè tout bagay ap mache byen. Men lè afè yo kòmanse tonbe nan dlo, lè sa a pa gen zanmi ankò. M ap di w veye kò w ak desizyon w ap pran nan vi a. Kontwole desizyon n ap pran nan vi sa a. Ezawu pèdi benediksyon an. Ezawu pèdi benediksyon an akoz yon move desizyon. Li te grangou, li chwazi mande manje. Li mande, li retire nan men l yon bagay ki te chè pou li. Dwa jenès li. E Jakòb pral byen pase. Jakòb pral byen viv. Kounye a, nou menm y ap rele pitit pitit Jakòb yo. Nou menm wi, jenerasyon sa a, non Jakòb la pral chanje. An ki non? Non Jakòb chanje. Petèt se ka non Ezawu te ka pral chanje. Men akoz li te pran yon move desizyon, se pa non l ki chanje. M ap avanse ankò, m ap pran lòt egzanp toujou atravè Labib. Nou wè yon lòt jèn gason pwisan, Bondye rele l, Bondye mete fòs sou li, Bondye ba li kapasite, men li pral pran yon move desizyon ki pral fè l fè echèk. Samson. Samson ankò. Samson pral pran yon move desizyon, li pral fè yon move chwa, li pral foure men l, li pral met men l yon kote l pa t dwe mete l, li pral met men l nan yon zòn entèdi. Yon zòn entèdi, kote Bondye di non, Samson di wi li menm. M ap di w anpil fwa ou pral deplase, Bondye di w non, ou menm ou di wi, ebyen echèk la se pou ou li ye wi. Gen anpil fwa nou pral fè yon bagay pou nou lapriyè, nou di Senyè èske sa m pral fè a m ka fè l? Bondye di non, ou di a non, menm si Bondye pale, menm si l di non, m ap pran pòz m pa konprann kote l di m nan m prale. Li di m non men m prale. Li di m non men m ap fè l. Dèfwa nou konn prè pou n asime responsabilite yo. Nou konn prè vre, men se lè nou poko nan sikonstans lan. Gen lè l konn di nenpòt sa k rive m ap pran l. Lè move moman an vini m ap reziye m ap pran l. Ou poko ladan l, ou poko ladan l, ou poko ladan l, ou poko wè l, ou poko viv l, ou poko konnen l. M ap di w, aprè chak desizyon gon bagay. E aprè? Samson, Samson, Samson. Samson. Samson te gen anpil fòs. Samson pran move desizyon. L al antre nan kan Filisten. Kan Filisten yo chwazi yon fanm. Samson pral marye wi. Samson pral melanje wi. E m ap di w sa, move desizyon Samson an te fè l pèdi fòs li. Move desizyon Samson an tou te fè l pèdi fòs li. Dezyèmman, li fè l pèdi libète l te genyen. Aprè Samson fin pèdi fòs li, mesye yo mare l, yo mare l. Depi w mare w lib ankò? Depi w mare w pa lib. Depi w mare w pa lib. E pozisyon l devan Bondye tou li pèdi l. Paske misyon l te genyen an pa akonpli. Misyon an pa akonpli. Samson viktim de move desizyon. Samson viktim de move chwa. Samson Konbyen Samson la? E, anpil jèn gason Samson. Anpil jèn fi Samson. Ou konnen, e, w al pran tèt mwen nan fanmi sa, malgre tout bagay, malgre jan sa ye, nou met tèt nou la kanmenm. An, ou di se, ou di moun pa mele, moun pa mele. M di, nou di, nou di moun pa mele. E aprè, lè bagay yo chavire, kòman sa va ye? Gen moun, moun pale yo, men yo pa tande. Gen moun ki pa ni tande moun, ni tande Bondye. Depi li te met tèt li yon direksyon kote l mete l la, se la l prale. M ap di w aprè. Move desizyon. M ap di w gen moun k ap soufri paske yo te pran desizyon antre entèl lakay yo. Moun nan pran desizyon antre entèl lakay li, entèl di m ap vin lakay ou wi, m ap vin fè 2 jou. Entèl di m ap pase lakay ou wi, m ap pase wè. Aprè pasaj entèl nan lakou a, m ap di w fwaye a kraze. M ap di w fwaye a divize. M ap di w gen pwoblèm ki pa t la antre. Se pa tout lè, se pa tout lè pou n pran desizyon mennen moun kote, nenpòt kote, mennen moun lakay nou, etsetera, m pa konnen. Gen de moun ki toujou ap vin lakay ou anvan l vini, w di si èske moun sa nan volonte w pou l pile kay mwen. E se pa tout moun k abiye avèk rad mouton an sou li pou konnen mouton l ye vre. Non. Non, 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 non. Gen mouton, gen mouton, men gen kabrit k abiye ak rad mouton. Gen moun aprè wè l fin pase lakay ou pa konprann de bagay y ap trete menm jan an. L ap chavire yon bagay kanmenm epi l prale. Gen moun ki vini avèk tout desizyon l, se vini l vini menm pou l vin kraze sa, men nan fason l ap vini an, fò l oblije vini an mouton. Paske li gentan konn se mouton w ye. Si l vini an kabrit ak gwo kòn nan tèt li, nan fason l ap vini an, li p ap kapab, ebyen fò l degize. M ap di w, anvan kèlkeswa desizyon n ap pran, fò n mande Bondye, èske w dakò pou m fè sa? Ak kiyès m ap pale la aswè a? M pa konn ki desizyon w ta pral pran. M pa konn ki desizyon w ta pral pran. M pa konn sa w ta pral fè. M pa konnen. M pa konnen non. M pa konnen kòman sa t ap ye. Men m ap di w anvan w rive pi fon nan sa w pral antre a, mande Bondye èske l dakò. Anvan desizyon w ale lwen. Gade nan Bib pa w la pou mwen nan Pwovèb chapit 14 vèsè 12. Pwovèb 14. Vèsè 12, si w pa gentan ka jwenn li, ou mèt ekri l ban m li pou ou. Pwovèb 14, vèsè 12. Louvri zòrèy nou pou n tande ki sa l di. Chemen ou kwè ki bon an, se li menm ki mennen tou dwat nan lanmò. Chemen ou kwè ki bon an, se li menm ki mennen tou dwat nan lanmò. M ap di w, gen yon moman k rive, moun ki te fè eksperyans deja, fòk ou tande l. Fòk ou tande l, si l ap rale zòrèy ou, l di w, Pitit mwen, atansyon, pa pase la. Pitit mwen, devan la gen yon falèz. Ou mèt wè wout la byen kòmanse. M ap di w gen wout ki kòmanse k pa fini. Nou menm k ap mache, mesye, k konn ap fè pakou, k konn mache apye, lòt mache, nou konn sa byen. Gen wout ki konn kòmanse. Yo kòmanse l, se vre, men l pa ka fini, paske pa gen kote pou l kontinye. Gen de wout ou konn pran, ou wè wout la tèlman bèl, wout la tèlman, li tèlman byen fèt, men m ap di w se yon wout ki pa gen fen. E fen wout sa a se lanmò. Ou konn wè, konn gen yon falèz, konn gen yon fon, yon fon, epi yo fè wout rive dirèkteman sou tèt li. On moun ki pa konnen t ap mache avèk tout vitès li, ak tout fòs li, k t ap kouri. Ou kouri sot lòt bò a, ou pa gen tan pou frennen non. Anba ou prale. Anba. Anba. Ou pèdi, ou echwe. Se pa tout chemen ki bèl ki mennen nan bon kote. Se pa tout desizyon n ap pran k ap bay bon fwi. Ki desizyon n fin pran? Se vre m pran desizyon an men fò m konsilte moun ki konn tout bagay la. Bondye beni w legliz la. Fò m konsilte moun ki di li se yon Dye ki omnisyan, ki konn tout bagay. Fò m al konsilte l paske l konn fiti mwen m pa konnen. M pa konn sa k ka rive demen, men si m pa konn sa k ka rive demen m pral pran yon desizyon pou demen jodi a. Fò m konsilte Papa a. Fò m konsilte moun ki konn tout bagay la. Ey, ou pral viv avèk yon fanm nan kay, ou pa konn ki fanm li ye, ou pa konnen. Ou pral viv avèk yon gason nan kay, ou pa konnen, ou pa konn kilès li ye. Ou pa konn ki sèkèy ki dèyè do l l ap trennen, ou pa konn ki bout kòd ki nan men l. E si bout kòd sa k nan men l lan, li pran, li pran nou avè l? E si sèkèy l ap trennen an se ou menm, e moun l ap chèche pou l. Bon, si ou pase anba woulo a, sa k ap fèt? Move desizyon. Move desizyon. Move desizyon mennen nan lanmò. Move desizyon bay regrè. Move desizyon fè moun kriye. Move desizyon fè moun ap mache tèt bese, fè moun wont. Move desizyon. Si nou ta gade nan Pwovèb 19, vèsè 22, alelouya. Pwovèb chapit 19, vèsè 22. Amèn. Li di konsa, tou sa yo mande yon moun se pou l gen bon kè. O, dirais-je, vèsè 23. Li di, gen krentif pou Bondye. Pwovèb 19, vèsè 23. Gen krentif pou Bondye, w a jwenn lavi, w a kontan. Malè p ap rive w. Gen krentif pou Bondye, w a jwenn lavi, w a kontan. Malè p ap rive w. Men lè Bondye pale, ou pa tande, sa k ap rive? Malè ap rive. Lè Bondye di non, ou di wi. Lè Bondye di wi, ou di non. W ap mache sou wout malè. W ap mache sou wout malè. Nou p ap gen tan sifi pou n ta wè tout bagay. Men m ap di w yon bagay aswè a. Menm si w tande gen move desizyon, men gen mwayen tou pou nou konbat move desizyon yo. Bondye beni w. Gen mwayen tou. Si w wè Bib la pale de yon bagay, se paske l konnen gen lòt mwayen pou defann ou ladan l. Bondye pa janm ouvri yon pòt pou l pa kite kote pou l fèmen. E l pa janm fèmen yon pòt tou pou l pa kite kote pou l louvri. L ap louvri kanmenm. Menm si m te pran yon sèl grenn vèsè, li ka konbat tout bagay yo nèt, li ka konbat tout move desizyon yo. M ka sèlman rale Sòm 119, vèsè 105. M rale grenn vèsè sa a, kisa l di? Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. M ap di w lòt bagay ankò. M prale nan lòt som ankò, nan menm Som 119 la. Èske gon moun ki ka raple m vèsè 135, si m pa twonpe m? Li di, Senyè, se sèvi m ap sèvi w. Li di, tanpri, fè m santi ou la avè m. Montre m sa ou vle m fè. Men rezilta yo, wi, pou pa tonbe nan move desizyon, pou pa pran move desizyon, pou n pa echwe. Gen de ka k rive, gen de bagay ki prezante, ann al kot Senyè a pou n di, Senyè, se sèvi m ap sèvi w. Tanpri, fè m santi w la avè m, montre m sa w vle m fè. Senyè a ap pale, l ap pale. Konsa n p ap tonbe nan pyèj. Sonje aswè a nou t ap pale de move desizyon. Move desizyon, nou di w li fè moun kriye. Ey, desizyon w pran, èske se yon bon desizyon li ye? Desizyon w pral pran, èske se yon bon desizyon li ye? Desizyon w te pran, èske se yon bon desizyon li ye? Gen moun ki te byen, nan tèt li l pa byen, l kite kote l te ye a, nan tèt li l fè yon bon bagay, men se lè l rive lòt kote a, l wè kote l te ye a li pi bon. M ap di w gon pòt ki ouvè, nan ka sa yo rele sa larepantans. Jèn gason an m ap di w la, Nan Lik chapitre 15, jèn gason sa, lè l te vin wè frè Teyojèn, l ap manje fatra, l ap manje labou. Men misye repanti, misye retounen, li retounen lakay papa l. L al di, Papa, mwen rekonèt, mwen rekonèt mwen peche kont ou. Mwen fè sa ki mal. Men m vini, pa gade m tankou pitit ou ankò. M ap di w gen de desizyon ou fin pran, ou pa ka konte tèt ou nan fanmi sa ankò non, paske ou gentan sèvi yon wont pou fanmi an. Gen desizyon ou fin pran nan yon fanmi, ou desann valè fanmi an. Yo pa ta sipoze gade w kòm pitit fanmi sa ankò non, paske ou pran siyati sa w pase nan papye. Jèn gason an di, pa gade m, pa gade m konsa ankò. Pa gade m pou pitit, pa gade m pou pitit, men pran m tankou yon esklav. Pran m tankou yon esklav. M a travay nan lakou a menm jan ak tout esklav yo. M a manje nan manje esklav yo. M a chanje bèt menm jan avè yo. Dapre sa esklav yo ap fè. Papa a di, non, pitit mwen, okontrè. Okontrè, m ap di w de bra Bondye toujou louvri pou l pran tout moun ki dakò pou repanti. M ap di w aprè move desizyon yo, Bondye p ap lage w. Aprè move chwa yo, Bondye p ap lage w, men il suffit que ou repanti. Depi gen repantans, tout bagay posib. Men fòk gen repantans. Frè ou sou, fò gen repantans. Si nou pa repanti apre move desizyon an, lavi nou ka fini mal. Echèk la ka pouswiv nou de jenerasyon an jenerasyon. M pa konn ki moun ki te pran yon move desizyon sou lavi l jouk jounen jodi a ki regrèt, men m ap di w gen mwayen ankò. Gen mwayen ankò. Nou pral lapriyè, nou pral di, Senyè, tout move desizyon m te pran yo, m te pran yo paske m te konnen yo t ap bon pou mwen. Men jodi a, lè m gad jan m ap viv, lè m gade jan sa prale, mwen mande w padon. Èske w dakò pou fè priyè sa a? Pa di, Senyè, m pa konnen, ou menm ki pa t pran move desizyon nan vi w, priyè sa a pa pou ou. Moun ki pa pran okenn move desizyon, ki pa peye okenn kòd kase, ou pa, priyè sa pa pou ou. Men moun ki te pran move desizyon, avè w Bondye ap pale, avè m Bondye ap pale, avè nou, avè nou. Moun ki te pran move desizyon, ki te fè move chwa, ki t al kote l pa t dwe ale, ki te poze aksyon l pa t dwe poze, yo te pale l li pa t tande. Sa avè w Bondye ap pale aswè a. Avè w, avè w, avè m, avè nou tout. Pa gen moun ki pafè. Nou tout nou fè erè. Men n ap sèvi yon Bondye ki se reparatè dè brèch. Bondye konn repare, se reparatè li ye. L ap tande nou, l ap dakò avèk nou tou. L ap dakò. L ap dakò. Moun nou ta pase nan Galat chapitre 6, vèsè 7. Fò n ta pase nan Efezyen chapitre 5, vèsè 15 pou rive nan vèsè 17. Fò n ta pase nan Jak premye, vèsè 5. Fò n ta pase wè istwa nonm sa a yo rele Nabal. M ap di w, montre w sa k rele Nabal la menm. Se yon nonm ki te rich, men l pran move desizyon, menm fanmi l te riske pèdi. M ap di w, gen de desizyon ou fin pran, ou ka koz pitit ou mouri, wi. Gen de desizyon ou fin pran, non sèlman ou ka pèdi byen w, men ou ka pèdi pwòp zantray ou wi. Gen move desizyon yon moun fin pran, l pa kite tras lakay li non, tout bagay fini. Bon, ou ta sezi konprann, gen de desizyon ou fin pran, w al nan yon legliz, depi w rive nan legliz la, malè, epe pandye sou tèt ou wi. E pa Bondye k voye w, e pa tout asanble ki gen Bondye a ladan l non. Gen de kote w al foure tèt ou frè m, se ou k dakò, se ou k met tèt ou la. Se ou k met tèt ou la. Gen de nèg ou pran la. Gen, ou konnen gen fi k ap soufri l anvi fè yon timoun frè m, menm si l ta ka fè pitit la. Li gen kote pou l fè pitit la, men mari l, mari a, mari a, mari a. Mari, pwòp mari frè m, pwòp mari a papa. Pwòp mari a ka mare lòt la, la bloke l la, anpeche l travèse. Pwòp madanm ka anpeche lòt la travèse. Gen moun plan Bondye sou lavi l, se pou l ale lwen, men l foure pwòt li anba yon moun ki bloke l. Alelouya. Plan Bondye sou lavi entèl pou l ale lwen, men kote entèl al met kò l la, e pa Bondye ki mete l la, l bloke. M ap di w konsilte lavi w pou w wè moun ki nan men w la, èske se moun pa w la l ye? Ah! Ey, jodi a la frè m, gen anpil fwaye k ap kraze pou kisa w konnen? Fanm ki te nan men nèg la e pa madanm li l te ye. Mari ki te nan men fanm nan se pa mari l li te ye. Yo kòmanse byen vre yo men yo fini mal. E lè yo t ap marye, se vre pawòl la te di konsa, sa Bondye mete ansanm, pèsonn pa gen dwa separe l, men èske se Bondye ki te mete nou? Èske se Bondye ki te konstwi relasyon an? Se pa Bondye ki te konstwi l, se nou ki te va fè l pou kò nou, enben l ap rive yon kote l ap kraze. L ap kraze. Move desizyon. Move desizyon. Move desizyon. Move desizyon. Move desizyon kraze tout sa k t ap byen mache. Yon òganizasyon k t ap byen mache, men akoz yon move desizyon direktè a pran, sa kraze plat. Asosyasyon ap byen mache, lekòl ap byen mache, legliz ap byen mache, men moun k ap dirije a, li pa konn dirije, li pa konn pran desizyon, tout sa pou l fè, l fè l mal, e mizè k ap pase, l ap kraze nan men w. Leve men w di, Seyè, Senyè, ede m pou m sispann pran move desizyon sou lavi mwen. Move desizyon yo vini toutan. Dèfwa nou pran move desizyon san n pa rann kont. Gen moun ki pran move san l pa menm rann kont menm. Yo di entèl, tèl bagay, tèl bagay, li wi. M ap di w pa prese pale. Pa prese pale. Se pa toutan pou pale. M ap ba w yon ti pwovèb kreyòl. M gen sa sou chanèl YouTube mwen an. Li di twòp. Li di sekwe tèt pa kase kou. Sekwe tèt pa kase kou. Mèt sekwe tèt ou ka sekwe tèt ou. Yon moun ap pale avè w, mèt sekwe tèt ou, ou p ap kase kou sa. Se yon fason pou di w se pa tout bagay ou prese pale. Se pa tout bagay ou prese bay repons. M M gon repons ou pral pran, se li k pral sèvi frèt pou kale w demen. Se pa tout repons ki bon. Se pa tout lè ou di wi, se pa tout lè ou di non. Gen lè fò mande, fò w reflechi. Fò nou reflechi. Dènye jou sa, nan 7 jou sa, aswè a, se sa Bondye voye bay. E sa Bondye dakò pou nou ye. E li pou di frè yo. E pou Bondye nou ye. E mesaje de Dye nou ye. Sa Bondye mande pou nou di frè m. E li pou nou di. M pa konn kisa w te vin chèche w menm. M pa konn kisa w t ap tann pou n di. M pa konn si se yon gwo priyè volan, lè kraze sesi, kraze miray, kraze montay. M t ap tann, m ap di w, gen montay ki p ap ka kraze paske se ou k konstwi avè w pou kò w. Mesye, m santi Bondye ap pale yon dimansyon aswè a la a. Pou m konprann, gen moun se vre, ou mande priyè, moun priye pou ou, men kote a se ou k met tèt ou ladan l, se ou k pou repanti pou soti. Waw, m santi prezans Bondye la wi mesye. Se ou pou repanti pou retire kò w nan sa w ye a. Mesye, 10 000 priyè pa ka fè anyen pou ou pitit mwen. Se pa dat y ap priye non, y ap priye lontan. Moun ap priye pou ou lontan, moun priye pou ou, priye pou tèt ou. Pastè priye, dyak priye, predikatè priye, pwofèt priye, menm kay bòkò ale anyen pa mache. Sa k pase menm gon pwoblèm, kiyès ki bloke? Sa pwoblèm sa ye la li menm? Ki bò kot rasin li ye? Hein kot rasin li ye? Kouman fè anyen pa ka fèt ladan l? Move desizyon. S on move desizyon k mete w la. On move chwa k mete w la. Enben leve pye w non pitit, souke kò w. Souke kò w non. Souke kò w pou retire kò w nan sa w ye a, s on move desizyon li ye. Bon, ey, pran konsyans. Gade pou wè, èske lè sa t ap fèt la, èske lè sa t ap di a, pa t gon moun ki te di, si m te mwen ou? Gade pou wè non. Mesye, gade pou wè, si pa gon moun ki te di, si m te mwen ou, m t ap swiv toujou. M t ap swiv toujou. M pa t ap pase la. M pa t ap al la. M pa t ap, m t ap pran ti tan wi. M t ap pran ti tan. Aprè sa, si pou sa fèt, l a fèt, si pou l pa fèt tou, li p ap fèt. Move desizyon. Move desizyon. Fè moun pèdi plas yo. M ap ba w lòt bèl ti pwovèb kreyòl ankò, li di twòp chèlbè fè krab pèdi twou l. Ah, m ap ba w anpil pwovèb kreyòl aswè a wi. Twòp chèlbè fè krab pèdi twou l. Gen de bagay ou pral vin fè frè m. Gen de jan ou prezante kò w. Gen de jan w ap parèt, gen banda, gen bòzò nan tèt ou, ou konnen ou pral byen pase. Ey, ou ka pèdi ni sak ni krab wi. Pèdi ni sak, ni krab akoz yon move desizyon. Bondye beni w legliz la. Ke Bondye fè legliz li gras aswè a. Ke Bondye konble legliz li de tout sòt de sajès. E nou bezwen sajès la pou n avanse. Nou bezwen sajès la pou n avanse. E nou pa ka fè wout la san sajès la. Nou pa ka fè wout sa a san li. Se ke bon atis li di m pa ka fè wout sa a mwen sèl san Jezi. Pa ka fè wout sa a mwen sèl san li. M ap di w, si w konnen w ka ale pou kont ou kote w prale a, w echwe. Si m konnen sa m pral fè a, m ka fè l pou kont mwen fè l sèl, m ap echwe. E tout moun k ap aji san Bondye se moun fou. E se pi gwo erè yon moun ta kapab fè lè w chwazi fè yon bagay pou kont ou. M ap priye chak jou e pawòl sa a aswè a, li pou mwen. Pa konprann ke se pou ou m pote l, e pou ou Bondye voye l. E pandan m chita sou chè a la, Letènèl mande m pou m pale de move desizyon. M pa t prepare l depi lakay mwen, se kounye a m kouri m brase Bib la nan. E kounye a, e pa pou sa, e pa ak sa m te vin la. E pa ak sa m te vin la aswè a. Aswè a m te vini pou m te fè yon priyè nan yon dimansyon terib, e pou sa m te prepare. M te vini aswè a pou m priye, depi semèn nan m te di w, m ap poze men sou moun. M te di w gen moun, sa di aswè a pou m ta mete men sou yo nan dènye jou a. Men m pa ka met men, m pa ka met men paske m pa ka kraze desizyon an pou ou. Bon, e sa Bondye vle, mesye. M te ka poze men an la epi, ban m di w yon bagay. Gen moun yo bay anpil pwofesi sou lavi yo. Pwofesi yo pa akonpli. E pa pwofèt la. Kounye a la, lè moun pral di sesi, se, wi m konprann gen anpil fo pwofèt, gen anpil fo pwofesi. Gen anpil moun ki pale pa emosyon. Anpil moun ki di, gen anpil rèv ki fèt osi. Anpil pawòl pale. Men m ap di w, dèyè do sa k kache a, se yon move desizyon li ye. Dèyè do sa k kache a, se yon move desizyon. An nou mande Bondye padon pou tout move desizyon nou te pran nan vi nou yo. Di Senyè, m mande w padon aswè a. Ou mèt fè priyè sa a, nou fini la, m pale tèlman ankò. Ou menm ki te pran yon move desizyon, m mande w rale lespri w, mete l devan Bondye pou w repanti. M pa konnen kòman mèt lavi a pral konprann sa, m pa konnen kòman l pral apresye sa, m pa konn kisa l pral di ladan l. Men an nou fè priyè sa a devan Bondye. Moun pa bezwen konn sa w ap di a, moun pa bezwen tande sa w ap di a, ou menm dakò. Men lè w rive lakay ou osi, m ap mande w kontinye ak priyè sa a. Pa kanpe, yon move desizyon nou te pran jodi a ki mete n nan soufrans. Yon move desizyon, malgre te gen moun ki t ap ede nou. Moun ki t ap ede nou an, nou pran desizyon pa nou, nou vire do nou n ale, nou kite l nan wout la. Sou pretèks ak moun nou pral mache jodi a, se li menm ki bon pou nou. E lè n rive, nou wè, ey, sa n te panse a, e pa sa l ye. Move desizyon. Senyè, m leve men m devan w aswè a, Papa. Ou menm ki se Bondye k ap renye, ou menm ki se reparatè dè brèch, ou menm ki se konsolatè dè zaflije, ou menm ki se Bondye lè malere yo rele w, lè yo priye w, ou tande yo, moun ki san sekou yo, lè yo rele w, ou tande yo. Senyè, m leve men m aswè a pou mwen e pou tout moun, Papa Bondye, ki te pran yon move desizyon sou lavi yo. Gen moun, lè l t ap pran desizyon an, Senyè, pou li menm, sa l te panse a, sa l te kwè a, se sa l te ye vre, se lè l rive nan wout la, l wè bagay yo yon lòt jan. Li wè van an vire, li wè sa l te kwè l pral jwenn, men se pa li menm ki jwenn. Senyè, leve men pou moun sa a aswè a. Nou leve men pou tout moun, Pè de glwa ki te di yon pawòl nan fason l te di l la, li te rapid, li te prese. Aprè, pawòl sa a vin leve kont li, paske nan do pawòl sa a gen yon move desizyon l te pran. Senyè, nou mande w gras, nou mande w pitye. Menm jan an, pandan anfan sa a, jèn gason sa a, daprè Lik chapit 15, lè l te retounen kot papa a, li te mande papa a padon, li te di papa a, pa konsidere m kòm pitit ankò, men pito w konsidere m kòm yon esklav. Ou te aksepte, ou te resevwa jèn gason an, e ou te di l wi, olye ou te rele pou te touye pi gwo bèf la, mete pi bèl wòb ki genyen an sou li pou l fè fèt, paske pitit ki te pèdi a retounen. Seyè, aswè a, apre move desizyon sa a, mwen menm, sèvitè w, pitit gason w, m rekonèt ke m se yon moun ki te pèdi. Anpil moun ki la apre move desizyon sa a kapab rekonèt ke l se moun ki te pèdi, men l dakò repanti, l dakò retounen bò kote w, Papa Bondye. Nou mande w gen pitye, gen pitye Senyè. Gen pitye pou sèvant sa a, gen pitye pou sèvitè sa a, gen pitye pou jèn gason sa a, jèn fi sa a. Gen pitye pou nou, Papa, paske se ou menm ki Bondye nou. Ann kriye glwa a Dye! Glwa a Dye! Glwa a Dye! Di pitye pou mwen Senyè! Pitye pou mwen Senyè! Pitye pou mwen Senyè! O non de Jezi! O non de Jezi! O non de Jezi! O non de Jezi! Ann di Senyè, aswè a, ede m kontwole lavi mwen. Ede m met lòd nan lavi mwen. Ede m fè tout sa m dwe fè nan lè m dwe fè l. Ede m fè tout sa m dwe fè nan jan m dwe fè l. O non de Jezi. O non de Jezi. M di Senyè, repare erè m yo. Ede m repare erè m yo. Pa kite m viv nan echèk mwen yo. Pa kite pitit mwen al swiv tras echèk mwen yo. Tanpri Pè, o non de Jezi. Tanpri Papa, o non de Jezi. Fè sa pou mwen, o non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Ann di Senyè, mwen kwè erè m yo, move desizyon m yo, aswè a menm, ou repare yo, ou resevwa mwen, menm jan ak anfan pwodig la. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye fè nou gras. Ke Bondye gade nou. Ke Bondye dirije nou. Ke Bondye pwoteje nou.